klere pye m. Ou se limyè sou Glorifye non l, e nou rive nan moman pou nou tande vwa Senyè a. Piske lè l pale, letènite anvayi, e o kòmansman était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Mèsi Senyè. M ap envite w al ouvri Bib la avèk mwen. Nou prale nan Kolosyen chapitre 3, le verset 5. N ap li l e an fransè e an kreyòl. Kisa li di? Li di, Faites donc mourir les membres qui sont sur la terre, l'impudicité, l'impureté, les passions, les mauvais désirs et la cupidité qui est une idolâtrie. Amen. Kreyòl la di, se poutèt sa, fè seri bagay latè sa yo disparèt nan lavi nou. Imoralite, bagay sal, anvi pou fè sa ki mal, lanvi pou ranmase lajan, ki se menm bagay ak adore zidòl. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Alléluia. Dieu d'amour, Dieu trois fois saint, Papa nou ki nan syèl la. Nou beni non w, nou egzalte non w, nou rann ou aksyon de gras. Nou ba w glwa ke w menm sèl merite, chè Senyè. Nou di w mèsi pou pawòl ou e nou mande w tanpri beni pawòl sa a e pèmèt aske chak pitit ou ki la a jwenn yon pawòl, pawòl ki pou edifye, pawòl ki pou libere e non w va glorifye. Se konsa ke nou priye w, Pè, o non pwisan de Jezi. Amen. Amen. Merci Seigneur. Alléluia. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Pawòl la, mes bien-aimés, e jodi a, le Seigneur konfye m pawòl sa pou nou. Kòman pou nou detache nou ak bagay ki sou latè? Se mesaj la, kòman pou nou detache nou ak bagay ki sou latè? Lapè Bondye avè w. Pawòl la klè, mes bien-aimés, li di, c'est pourquoi faites mourir ce qui en vous appartient à la terre. Alelouya. Gen bagay ke w gen nan ou, se pou latè yo ye. Gen bagay ke w gen nan ou, se pa pou ou. Se ranmase w ranmase yo. Se ranmase w ranmase yo, donk piske w ranmase yo, piske se pa pou ou yo ye, donk fò w bay mèt li, fò w remèt mèt bagay la bagay la. E pou sa fèt, mes bien-aimés, le Seigneur pa kite w pou kont ou. Piske l konnen w ap ranmase de bagay ki pa pou ou, piske l konnen ou pral an kontak avèk yon espas, espas la pouri, ou pral an kontak avèk yon espas, espas la gate, ou pral an kontak avèk yon espas, espas la li enpir, donk gen de bagay ke w pral ranmase pandan ke w ap fonksyone, pandan ke w ap fonksyone nan espas la. Ou pral ranmase yon seri de bagay ki pa pou ou. Ou menm ki vin pitit Bondye, bagay sa yo ou pa kapab fonksyone avèk yo, donk ou dwe remèt, ou dwe remèt mèt bagay la bagay sa a. E se poutèt sa, li ban nou Sentespri. Li te di nou l pap kite nou òfelen. Li pap kite nou toutouni. Li te fè nou pwomès l ap ban nou yon lòt konsolatè. L ap ban nou yon èd. L ap ban nou yon asistan. L ap ban nou yon direktè. L ap ban nou yon enstriktè. L ap ban nou yon gid. L ap ban nou yon pwisans ki pou ede nou. E se sa, mes bien-aimés, pwomès la, li kenbe l. Li repann sou nou Lespri a. Sentespri vini, li vini pou l ede nou. Men li vini pou l ede nou a fè kisa? Nan tout sa, nan tout sa, nan tout aksyon Sentespri genyen pou l fè nan nou lè l vini, ebyen youn ladan yo, se ede nou pou nou viv yon vi kretyèn veritab sou latè. Alelouya! Youn ladan yo, mes bien-aimés, se ede nou a viv yon vi kretyèn veritab sou latè. A viv, en un mot, an bon kretyen. A viv an bon disip Jezikri. E se sa k fè, mes bien-aimés, Sentespri vini. Li vin dote w de kapasite pou kounye a pou mache dan lobeyisans. Li vin dote w de kapasite pou mache dan la soumisyon. Paske, mè byeneme, yon moun ke Sentespri ap ede, yon moun ke Sentespri ap asiste, yon moun ke Sentespri ap gide, yon moun ke Sentespri ap dirije, yon moun ki kite Sentespri mennen l, ebyen moun sa, mè byeneme, li gen kapasite pou l mache dan lobeyisans. Li gen kapasite pou l mache dan la soumisyon. Se pa yon moun ou pral wè ki pral dezobeyi Bondye. Se pa yon moun ou pral wè ki pral fè tèt ak Bondye. Se pa yon moun ki pral bat lestomak li, mè byeneme. Men se yon moun ki pral soumèt li a volonte Bondye. Ou kapab, mè byeneme, pa prezans li, pa prezans Sentespri, lè w kite kounye a li fonksyone a 100 pou 100 nan ou menm, lè w ba li kounye a la tout espas la, lè w ba li kounye a tout ou menm pou l fonksyone, ebyen se li menm ki pral pèmèt ou detache w ak tout sa ki sou latè pou kapab kounye a la atache w a Bondye. Pou kapab kounye a la viv plènman dan latachman a Dye. Paske frè m ak sè m yo byeneme dan le Senyè, si ke w pa detache, ou p ap kapab atache. Si w pa detache ak bagay ki sou latè, ou p ap kapab tache, ou p ap kapab atache, ou p ap kapab kole, ou p ap kapab mache ak Bondye. Paske pou mache ak Bondye, fòk ou detache. Paske sa Bondye mande w, Bondye mande w, alelouya, li mande w pou konekte avè l. Li mande w yon kominyon, li mande w pou pou li, li mande w pou avèk li. Paske li menm li fè w pwomès la l ap avè w, e kounye a li mande w ou menm fòk ou avè l. Li sa k fè li mande w tout ou menm. Donk, lè prezans Sentespri nan ou, kounye a ou pral detache, ou pral kapab detache ak bagay ki sou latè pou kounye a la pou atache, pou kole sou Bondye. Donk, ou pral kapab viv detachman an, ou pral kapab viv detachman an pou kounye a la pou antre dan latachman a Dye. 2 Pyè chapitre premye le vèsè 3, kisa l aprann nou? Li di nou, dans sa divine puissance, Dieu nous a donné tout ce qu'il faut pour vivre en lui restant fidèle. Alelouya! Èske w tande? Dans sa divine puissance, Dieu nous a donné tout ce qu'il faut pour vivre en lui restant fidèle. Li ban nou tout bagay. E se sa k fè mwen menm, mwen di w mwen renmen Bondye m nan, paske li pa kite nou, mes bien-aimés, toutouni, li fè pwovizyon pou nou, pou nou fonksyone. Konbyen moun ou konnen, mes bien-aimés, sou latè, l ap mete mwayen a dispozisyon w, li menm l ap mande w pou fè bon bagay pou li, epi se li menm ankò k ap ba w tout sa w bezwen pou w fè l pou li. Li ba w tout bagay, li pa kite w fè anyen. Li mete tout bagay a ou menm. Paske se sa k fè, avan l ale, lè l parèt sou disip yo, li di yo, Tout pouvwa m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Nan Matye 28, 18, li di yo, Tout pouvwa m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Paske la, mes bien-aimés, fòk ou konnen ki moun ki dote w de kapasite sa a. Fòk ou konnen ki moun ki ba w pouvwa pou w domine. Fòk ou konnen ki moun ki ba w pouvwa pou mache, pou detache w ak bagay ki sou latè, pou atache w, alelouya, a bagay anwo yo. Pou atache w a Bondye. Donk, li ba w pouvwa sa a. Pouvwa sa a, mes bien-aimés, li montre w li menm, li fè delegasyon an. E sa k fè l nan Lik 10, 19, li di w, Je vous ai donné. Je vous ai donné le pouvoir. Li ba w pouvwa, mes bien-aimés. Donk, pouvwa se pwisans, li se otorite, li se kapasite pou fè yon bagay. Donk, jodi a, antanke pitit Bondye, antanke disip de Jezikri, ki genyen pwisans lan nan li, ki gen Sentespri nan li menm, donk ou vin genyen jodi a, byeneme, kapasite pou detache w de tout bagay ki sou latè, o non pwisan de Jezikri de Nazarèt. Alelouya! Se pa nan non pa w, se pa avèk kapasite pa w, se pa avèk fòs pa w w ap detache a, men se avèk fòs danwo a, avèk Sentespri ki nan ou menm, ou vin gen pwisans lan, ou gen kapasite pou detache w de tout sa ki sou latè, o non de Jezi. Donk, lè w aksepte Kris, alelouya, ou aksepte ale a lakwa, e ou kwè, mè byeneme, aske Kris li menm li fè l. Ou kwè aske ou kwè nan sa Kris te fè a, nan sakrifis ke l te fè a. E sa k fè alakwa ki sa l fè? Li ranpòte viktwa sou lachè. Li ranpòte viktwa sou pasyon yo. Li ranpòte viktwa sou dezi yo. Donk, le céleste, alelouya, à la croix, a dominé sur le terrestre. Donk, nan batay ki t ap fèt ant selès e terès la, selès la sòti viktorye. Lapè Bondye avè w. Donk, terès la vin pa ka kanpe devan selès la, mè byeneme. La, mè byeneme, jodi a m ap mande w, pa kanpe an rebèl. Pa kanpe an rebèl. Pa kite okenn moun rale w sou teren rebelyon an. Pa kite okenn moun jodi a la fè w ap bese, fè w ap fè tèt ak Bondye, fè w ap fè awogans, fè w ap mache nan ògèy. Pa kite okenn moun rale w sou teren sa a. Pou w ap nan dezobeyisans, pou w ap nan rebelyon, epi w ap vin nan lapriyè. Pa gen anyen k ap mache pou ou. Jodi a m vin di w piga w Piga w rantre sou teren sa a, teren rebelyon an. Piga w rantre sou teren dezobeyisans lan. Ale a lakwa. M envite w jodi a la pran wout lakwa a. Pran wout lakwa. Si jodi a ou kwè nan verite biblik la, si jodi a ou kwè nan verite sa a, ke Jezikri te vini, li sakrifye l pou ou, li mouri, Li desann nan mitan mò yo e li leve byen vivan nan mitan yo e li monte l al prepare yon plas pou ou. Si w kwè nan sa, jodi a la pa gen panik. Ou pa gen pè pou pè. Ou pa gen pè pou pè. Ou pa gen mal, mè byeneme, pou wè lachè k ap krisifye. Ou pa gen pwoblèm pou krisifye lachè. Ou pa gen pwoblèm jodi a la pou krisifye dezi chanèl yo. Paske pawòl Bondye aprann nou nan Kolosyen 3, 5, wi, pawòl ke nou gen jodi a, ajoute a vèsè 6 la, li di w, Faites donc mourir tout ce qui est dans votre vie. Tout ce qui dans votre vie appartient à la terre. Tout sa k pou latè, se pou latè. Sètadi, lenkonduit, mè byeneme. Yon moun k ap mache nan imoralite, yon moun k ap mache de fason gaye, yon moun k ap mache, mè byeneme, k ap vòltije adwat agoch, li pa gen kontwòl ak tèt li. Se pou latè, se yon moun k ap viv anba, se yon moun k ap viv atè. Enpirte, mè byeneme, se yon moun k ap viv atè. Yon moun ki enpi se yon moun k ap viv atè. Yon moun ki pa kab kontwole pasyon l, lè pasyon enkontwole, se yon moun k ap viv atè, mè byeneme. Moun sa pa gen anyen a wè a anwo, moun sa pa gen anyen a wè a Lespri Bondye. Les désirs mauvais, la soif de posséder, yon moun ki materyalis, l ap pale, l ap pale se de materyèl. Tout sa l ap fè se materyèl, tout jan l ap vire se materyèl, tout konvèsasyon l se materyèl. Se yon idolat. Men pandansetan, moun sa ki sa l wè, li wè sèlman se lòt moun nan, e anfas la wi ki idolat. Paske se anfas la k ap adore sen, men li pa wè li menm lajan l lan se yon sen l ye pou li. Li pa wè lajan l lan se yon idòl pou li. Li pa wè machin li an se yon idòl pou li. Li pa wè kay li a se yon idòl pou li. Li pa wè sa yo anpeche l sèvi Bondye. Li pa wè sa yo jodi a la fè ke l ap mache an moun atè. Jodi a la sa k pou latè ba yo, remèt latè sa k pou li, faites donc mourir tout ce qui dans votre vie appartient à la terre, jodi a se pou detache w de tout bagay ki sou latè. Au verset 6, li di w, ce sont de tels comportements qui attirent la colère de Dieu sur ceux qui refusent de lui obéir. Alléluia. Si w nan kategori sa yo jodi a, ou pa gen lòt bagay ke w ap atire sou ou, se la colère de Dieu. E sa k fè, lè w nan bagay sa yo, w ap mache nan dezobeyisans. Paske depi se moun k ap mache nan lachè, depi se moun k ap mache anba, k ap mache atè, ou nan dezobeyisans. Ou pa fouti obeyi Bondye. Ou pa fouti soumèt ou devan Bondye. Paske se nan enpirte w ap fonksyone. Se lachè k ap mennen w. Se kouri dèyè lajan k ap mennen w. Donk, il est clair, mes bien-aimés, ke jodi a la a, mwen menm avè w, nou gen yon travay pèsonèl pou nou fè nan kè nou, mes bien-aimés. Jodi a, nou gen pou nou gade kè nou. Pou nou gade, mes bien-aimés, mes bien-aimés, tout ce qui n'est pas la nature divine, tout sa ke Bondye pa mete nan nou, tout sa ki pa de Dieu nan nou, jodi a la, se pou nou gade e pou nou bat chat bare dèyè l. Tou sa ke Bondye pa t mete nan nou, ke jodi a la a, se avè yo n ap fonksyone, se pou nou remèt. Remèt mèt yo bagay sa yo. Remèt mèt yo. Paske depi ou pa jwenn dousè a nan kay ou, ou pa jwenn tanperans lan lakay ou, ou pa jwenn imilite a lakay ou, ou pa jwenn jwa a lakay ou, ou pa jwenn fidelite a, etsetera, ou pa jwenn sa yo lakay ou, Alelouya remèt tout sa tout lòt bagay yo bay latè sa ki pou li ou dwe idantifye jodi a la sak pa de Dye lakay ou ou dwe idantifye jodi a la sa ki pou latè jodi a gade ki konvwatiz ki nan kè ou jodi a la gade kijan wap fonksyone jodi a gade ki swaf ke w genyen Gade ki anvi k ap monte tèt ou jodi a. Gade ki jalouzi ke w genyen poutèt yon sè, yon frè ki gen yon bagay ke ou menm ou pa genyen. Gade ki dezi chanèl k ap mennen w jodi a la, ke ou pa arive kontwole. Gade l pou w wè. Le Senyè vin mande w pou idantifye l. E ki pouse w jodi a la a yon depandans. Idantifye l jodi a. Paske sa yo ap atire kòlè Bondye. Jodi a la ou gen pou w priye, pou w mande Senyè. Mande Senyè a pou l fè sa yo mouri nan ou menm. Mande le Senyè pou l mete fen, pou l mete fen, pou l deklare fen bagay sa yo, pasyon sa yo nan ou menm. Gras ak pwisans li k ap aji nan ou, ou kapab dekonekte w. Jodi a la ou gen responsablite pou poze aksyon sa a. Dekonekte w, detache w ak bagay ki sou latè. Detache w de tout fòm dadiksyon. Pran otorite ke w genyen an, ak pwisans Sentespri a, detwi l, aneyanti l. Pouvwa sa l genyen sou nanm ou an, k ap mande w, k ap mennen w, k ap fè w fè de bagay ke w pa t dwe fè, ou vin pa ka kontwole tèt ou. Ou gen otorite jodi a la pou stope l. Kite aksyon, kite pawòl la touche w jodi a. Pawòl verite a, pawòl pwisant lan, pawòl kreyatris la, kite l touche w jodi a, pawòl verite a, kite l touche w e pou l pwodui yon chanjman lakay ou, pou l opere lakay ou, pou l fè, pou l fè lakay ou jodi a la yon operasyon. Pou l opere w, pou l fè yon chiriji nan kè w, pou l retire tout sa ki pa de Dye, tout sa ki nan kè w ki pou latè, kite lapawòl jodi a opere yo. Kite l retire sa k pou latè yo e pou l depoze nan ou menm sa ki pou Bondye. Pou l depoze nan ou le selès. Pou l depoze nan ou le diven, tout sa ki diven. Men, toutotan ke le terès, toutotan ke latè okipe kè w, ebyen, le selès pa kapab jwenn plas. Faut-il bien ke w opere, faut-il bien ke kè w netwaye, faut-il bien ke chiriji a fèt pou yo retire tout sa ki pou latè nan kè w, e pou diven an kapab pran plas, pou selès la kapab pran plas li. Ebre chapitre 4 vèsè 12 la aprann nou, li di nou, la parole de Dieu est vivante. Elle est pleine de force. Elle coupe mieux qu'une épée qui coupe des deux côtés. La parole de Dieu entre en nous en profondeur. Elle va jusqu'au fond de notre cœur, jusqu'aux articulations et jusqu'à la moelle. Elle juge les intentions et les pensées du cœur. Waw! Alelouya! Alelouya! Jodi a ou kapab deklare, frè m, sè m, byeneme dan le Senyè, ou kapab deklare pawòl sa a, pou di, Senyè, m ap kite pawòl verite a antre nan mwen. M ap kite l antre nan mwen an pwofondè pou l fè operasyon sa a nan kè m. Totalman, o non pwisan de Jezi. O non pwisan de Jezi. Alelouya. Jodi a, chwazi ikòn. Chwazi ki kote w ap prale. Chwazi ki kote w ap gade. Chwazi èske w ap gade anba oubyen w ap gade anwo. Chwazi pou w wè kiyès k ap mache avè w. Ak ki moun ou vle mache. Ki kote w vle ale. Nan ki direksyon ke w vle ale. Alelouya. Filipyen 3, 7, 8 pou nou fini. Li di w, mais ces choses qui étaient pour moi des gains. Alelouya, apot la di w, je les ai regardées comme une perte à cause de Christ. Et même Je regarde toutes choses comme une perte à cause de l'excellence de la connaissance de Jésus-Christ mon Seigneur, pour lequel j'ai renoncé à tout et je les regarde comme de la boue afin de gagner Christ. Alléluia. Pa kite nanm ou jodi a la enfliyanse pa distraksyon ki gen nan mond lan la. Pa kite nanm ou jodi a enfliyanse pa distraksyon ki gen sou latè a la. Jodi a ou sou, ou, pawòl la fè w konnen ke li aprann nou ke nou sou, nou nan otèl sou latè. Se nan otèl nou ye sou latè. Nou jodi a nou gon responsablite pou nou prepare nanm nou pou nou kapab al lakay nou. Men sa w kote ou wè nou ye la, se nan otèl nou ye. Nou pa lakay nou. Ke lapè Bondye avè w. Ke gras Bondye akonpanye w. Ke bonè l akonpanye w. Ke benediksyon Bondye kouvri w. O non pwisan de Jezi. Amèn.